Mesye dam, kòman nou konsevwa bagay afè maladi sa a, kowonaviris nan lemond antye? Monchè, maladi gon maladi deyò a la k ap fè ravaj. E depi lè kòmanse an Chin, epi li antame Etazini, epi li pase atravè lemond l ap boulvèse. Ah, maladi sa fè menm madanm a mouche pa ka antann li non. M wè nou tèlman bèl tou wi avèk se maladi sa te ka fè nou mete kach nen. Monchè mwen m ou konnen mwen pa t menm renmen mete l menm men maladi a fè m mete l kanmenm. Ou konnen fò w pwoteje tèt ou. Bon menm travay w ap travay, tanzantan ou on ti klòch ap sonnen 15 minit, tanzantan tande vin lave men w, vin lave men w. Fò w pridan. Wi, piske se sa yo di, yo di se nan pale ou ka jwenn li epi se nan men w nan sa w ap touche, fòk nou lave men nou, fò nou obeyi avèk prensip travay yo. Men, m dakò, tout sa otorite yo di, fò nou obeyi avè yo, men ou konnen gon sèl sous ki genyen, se sèlman Jezi Kris ki ka sove nou nan ka sa, apre sa pa gen anyen ankò. Wi, malgre sa, fòk nou atame prensip yo tou. Wi, se sa. Se yon kesyon de 2 mèt distans. 2 mèt distans. Oblije. Oh, kòman nou ye? 1 mèt 50. 1 mèt 50. Sa k ap pase la? Bon, ou konnen, nan afè bagay maladi. Bay sou moun nan fè manje la, ki bagay afè maladi sa? Ki bagay enteresan n ap fè? Jan nou alèz, m vin lakay nou, kounye a n ap pale. Mwen se yon gran plezi pou mwen, lefè ke m vin lakay nou, m salye nou. E se konsa, nou ta yon ti jan akeyi m byen, epi imedyatman m parèt lakay nou. Imedyatman m parèt lakay nou, se lè ke nou ta eksplike m sa k ap pase a. Mwen, lè sa a, m ta konnen m manke enfòme. M ta pi byen konnen paske m konsantre m nan travay mwen, m pa konn anyen k ap pase. Nou ta jis eksplike m, nou pa ta sipoze fè m wont. E m pral salye nou, m pral salye nou, nou nèg ki kouri ale, sa fè m wont anpil. Sa pwouve ke m pa sipoze vin lakay nou. Ban m jis pale ansanm avè yo paske petèt m anvi konnen pou ki rezon yo fè m sa. Ou konprann? M ta renmen pou nou eksplike m pou ki rezon nou fè m sa. Ou wè kòman nou ye la? Wi, m wè nou chak gen yon bagay nou bouche bouch nou, mwen m pa konnen. Kach ne, oke, kach ne, m wè nou chak gen yon kach ne, e nan lang e kote nou ye la, se mask, m wè nou chak gen nan bouch nou. Men, ban mwen esplikasyon pou ki rezon ke nou mete l. Èske se maladi an ki koz? Bon, maladi a, yo di maladi a bay sou moun a moun. Sa vle di, pandan se tan m ap pale avè w la, ti seren ka sot nan bouch mwen, li tonbe sou ou. Ti konsa tou, ti seren ka sot nan bouch ou, li tonbe bò nen m oswa bò bouch mwen, epi m kontamine. Men kounye a yo mande fòk nou lave men nou tanzantan. Se poutèt sa ou wè kounye a nou menm, malgre nou gen kach nen, ou wè nou on ti jan, nou pa tèlman konnen, nou a distans. Kounye a, si toutfwa ke ou ta vle pou ta apwoche pi prè nou, kounye a, w ap al lave men w, epi kounye a mwen menm, pliske m wè w pale an fason ou plis abitye, m wè madanm ou li on ti jan fache, m gen yon sèl kach nen, m ap ka fè w kado l, men avan tou fòk ou al lave men w. Eskize m wi, sa nou di an, mwen m vrèman apresye l, m pa konnen sa w panse madam. E pa sa, yo pa t menm bezwen fè moun malonèt konsa, yo te ka jis pale avè nou pou nou konprann, men n ap kouri. Non, w ap eskize nou paske nou pa t konnen si w pa t konnen, sa vle di se vini w wè w ap vini epi nou jis ale, kòm nou panse se vini w ap vini, ou vle fè nou mechanste. Ok, ok. Alò se konsa pou n pwoteje nou. Ebyen, m ka di, m te pran sa pou yon wont, m respekte l. Paske, prensip lan, si m te moute sou nou vrèman, m pa konnen nan lari a m sòti la, m pa konnen m te ka kontamine nou vrèman. Nou konprann? M te ka vin pwoche bò dam nan la, m bo l, epi, eskize wi, si m fè erè, si m fè erè sa a, kòm m sot fè l talè a, nou te kouri, wè m apwoche ankò, m al, fò nou yon ti jan eskize m. M jis bezwen montre nou jès lan. E. Si m te pwoche bò kote dam nan, m te bo l, m te ka kontamine l paske m gen kracha nan bouch mwen. Pandan m ap pale ansanm avè nou, m te ka vin di, sa k pase la? Epi kracha vole, epi ou pran. E te mèt se nan men ou ta plonje ban mwen, ou touche, ou pran, m kapab di e nou t ap kontamine. Mwen menm, m koube nou, m koube m byen ba, le fè ke nou esplike m ki rezon ki koz nou pa aksepte e pran lamen nan men m, nou pa aksepte pran bo e bizou nan men m. Alò, m respekte sa. E daprè, depi jodi an, eskize m wi, m ta di daprè. Depi jodi an, m pran tout konsiy sa yo, m pran tout prensip sa yo nou ban mwen an, m ap aplike yo, m ap lave men m. Oh, bon. Se pou sa nou met dlo sa la. Deja, m wè gen yon ti dlo la, m ap lave men m. Epi, m panse youn nan nou kanmenm ap montre m ki fason m sipoze lave men m. Paske m gen dwa, m potko abitye fè l deja. Se pou la premyè fwa m pral aprann li. Youn nan nou ka montre m kòman pou m lave men m, epi m ap lave men m. Epi m panse, avèk prensip pa m, madanm nan ap lave men l, epi, kon ou vle lakay la, m ap itilize kach ne w ap ban mwen an, m ap achte youn pou li. Ou konprann? E m panse kanmenm tou n ap konn direksyon m ap jwenn kach ne a pou m kapab itilize. Ok, mèsi pou konsèy la wi. Madanm isit la pa glase non. Èske l pa t ap pi bon, bon, m pa konnen, èske pa ta sipoze gon moun k ap vide l nan men m tou, paske jan m ap, jan, pou pran, pou ap bay, paske m panse, Bon, m panse kanmenm li ka, mwen kòmanse konprann bagay la vrèman. Ban m vide pou frè mwen, epi pou l ap montre mwen. Ou konnen tèt la pa di pase sa, fò nou aprann. W ap lave men w konsa. W ap lave tout yo. W ap lave tout sa tou. W ap fè konsa. Epi w ap lave Wè, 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 madanm. Sa konsa. Epi w ap lave sa konsa. W ap lave sa. W ap lave. Ok. Bon, mwen menm, m te sot nan lari a, men m gen pousyè, men m sal. M byen kontan, m pral lave men m byen pwòp la a. Mwen m tèlman ap lave, m ap lave rive jiske la, paske m pa vle kontamine, paske maladi sa a, m tande l ap fè raj, men m potko konn sa m ta sipoze fè, ki prensip m ta sipoze fè pou m respekte l. Imedyatman m pral, nou ban m prensip la la a, m pral respekte l. Imedyatman la a, m pral itilize tout prensip nou ban mwen yo. M ap lave men m. Chak ou fin lave men w, fò w ta pase yon ti alkòl nan men w. Apre chak 20 segonn, fò w ta pase yon ti alkòl. M pa lave met pa m nan tou. Non, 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 tann m fin lave men m, tann m fin lave men m, sou kontamine, m ap lage l nan men m ankò. Fò m fin lave men m. Paske nou nan lari a ansanm. Maladi a pral boule w, madanm, mari pa vle wè madanm kole a. Ah, ou oblije, paske maladi a, li. Non, e pa konsa non, fò pran san w, pran san w. Non, sa vle di, ou konnen se monte n ap monte, men se nou, fò nou di n kòman pou fè l tou. Ou konprann? Ba l yon ti, ba l yon ti. W ap lave tout fant. Wi, fant yo. Sa w ap lave sa. Ok, ok. M panse la, tout jèm mikwòb la, nan men m la, tout mouri la. Tout mouri la. Madanm, m pa kwè ou bezwen lave men w non, paske. Non, fò l lave. Ok. Anfòm la, wi. Kounye a, si pa frè w yo lave, y ap dlo. Bèl bagay. Wè l pa t vle l lave men l pi byen. Bon. M gentan aprann bèt mwen pa di. E nan ka sa a tou, madanm, m ap ka di w ke pou eskize, eskize e zanmi m yo, paske se mwen ki te mennen w lakay yo. Yo pa t, yo te fè m wont, m te pran l pou yon wont. Lefè ke yo ban m prensip lan, ou te gentan di ki bagay sa, ou te gentan ostre sou yo paske yo wè yo te fè nou wont. Men m panse kanmenm ou ka eskize yo paske nou pa t konn sistèm sa yo montre nou an. Jodi a nou konnen l, nou pral fè sa lakay nou, tout moun nou gen lakay nou pral mete yo an distans jis pou lave men, pou netwaye chak lè yo soti, konprann? Itilize kach ne, konprann? Pou nou kapab jere sante nou paske maladi an l ap touye nou. Se nan kontèks sa a, m kapab di nou, m koube m byen ba, m di nou mèsi pou prensip yo nou ban mwen. Paske m si tèlman renmen w, bon, pou jan w te konprann nan, malgre madanm nan te yon ti jan fache, men mwen kwè li kontan. Yon sèl kach ne a m te gen, m oblije ba ou. Kòm ou di w ap achte l pou li, Wi. w ap achte l pou li. Ok. Antouka, ede n pataje mesaj la nan zòn lakay ou. Epi pa bliye tou ankouraje moun yo kenbe pye Bondye pi fò. M ap fè sa, m ap fè sa. Bon, m ka di w, pa fache non, cheri, si w wè m mete l. Non, m pa fache. Pa di ke ou diferan paske ou wè m mete l. Paske mwen m te byen anvi. Paske m pè maladi a. M pè l. Ou pa ka pa pè l non, Ayisyen. M anfòm wi la. Si nou tout Ayisyen mete tèt ansanm pou nou kenbe prensip yo, lave men nou, toujou kenbe ti men nou pwòp, epi n ap pwoteje anba maladi a. Ou menm aksyon ke nou fè a, M panse ou menm ki konnen tout prensip ke yo sipoze aplike pou pa pran maladi sa a, ou konnen tout sa ou dwe fè, ede moun ki bò lakay ou ki pa konnen yo, aplike yo. Si yo pa gen ti savon an, ba yo yon ti moso savon. Si yo pa gen mwayen pou yo achte yon ti likid jèl, yon ti alkòl jèl, ba yo yon ti mwayen pou yo pou wè si w ka ede yo. Pa di ke maladi an li pa lakay ou, ou pa ba pèsòn fè anyen pou ou. Non. Se ansanm, ansanm n ap detwi kolora. Eskize m wi zanmi m yo si m di korona paske korona se nan sans, nan sans pòtigè a. Se kowonaviris. Dakò? Se jis pou sa ke nou te nou te fè ti videyo sa, nou te fè ti pratik sa, pou nou kapab montre kòman ou sipoze respekte prensip dijyèn ou pou ou pa atrape maladi an. E maladi an, li, lè l pran w, li pa li p ap parèt imedyatman. L ap fè 7 jou sou ou avan sentòm yo kòmanse parèt. Ebyen, Aplike prensip yo, lave men, pase likid, pase alkòl jèl, epi tout kowonaviris kaba. Mèsi, tchaw!